Pafwa fò m rele l pou m konnen. Alo, bonjou. Wi, Ana, kòman w ye? W anfòm? Mwen anfòm gras Bondye. Bon, m menm panse se pou m pa t ap pran apèl sa a, se pou dat m ap sone w la. Bon, m pa pi mal non, m jis poze, ok. Wi, ok, ki pa yon pwoblèm, sa di. Non, mwen la, wi, m la. M pa twò lwen. Pa gen pwoblèm, w ap ka wè m. Wi, tou dènye fwa, nan menm pwent la w t ap pase, w te wè kote m te chita, e la m poze m. Gen yon moun m gen yon randevou avè l. M vin tann li la pou nou planifye sa nou gen pou n planifye a ok. Ebyen pa gen pwoblèm m ap tann ou. Sa pa janm pap bay pwoblèm menm. Menm humm. Konnen li pa konnen kiyès m annafè avè. Bonswa sè, kòman w ye sè? Mwen anfòm e ou menm? Anfòm gras a Dye. Kòman aktivite yo? Ah, aktivite yo la l ap bouje. E pou ou? M kwè tout bagay anfòm nan non pa m. Mezanmi Jerry. Yana. Yana menm wi, kòman w ye? Mwen anfòm wi, e ou menm? Anfòm. Ok, sa fè lontan. Sa fè lontan wi. Poukisa w reponn mwen konsa? Paske mwen renmen ba moun manti. Premye moun ke m jwenn ki di sa nan vi m, wi, bay manti. M pa bay moun manti non. Ou ka ban m manti, ou ka pa ba lòt moun manti, men mwen menm ou ban m manti, ou ka pa renmen m, m pa konnen. Fè yon ti chita ok pou n pale. Mezanmi, sè m pa janm wè w ankò. Yana se pa fot mwen. Dèfwa m eseye leve m pa jwenn ou. Wè avan m jwenn ou. Tankou m sot rele w la m resi jwenn ou bon mwen m etone paske souvan m rele w ou konprann. Pa bliye kote w te abite w pa rete ankò. Jis kisa m manke konprann nan ou menm pa bliye. Se chak de twa mwa ou chanje yon kote, ou sa vle di si w te ret nan andwa sa a, aprè de twa mwa ou vin lèse w al ret yon lòt kote, ou pa ka kondane m pou w pral ban m tò, di m se yon moun ki renmen bay moun manti. Men fò w imajine tèt ou byen. Èske lè w chanje kay, ou ale yon lòt kote, èske w di m sa? An pasan pale m de aktivite w non, sa w fè de nouvo, kòman w ap bouje avè. Mwen renmen fè m ale lekòl, epi sa jou dimanch, m al legliz la, pa gen okenn aktivite ankò. Kòm lekòl la pa prèske ban m tan vre menm ki fè okenn aktivite ankò. Ok, tout bagay anfòm, m toujou ap fè bèl sakrifis paske m konnen bèl yo se sakrifis yo ye. Epi, an palan de sa, m vrèman pa gen kontwòl pèsonn non, m pa konn sa k pase, men legliz la m prèske pa ale, menm dèfwa m konn rankontre l nan lari, m prèske pa janm rankontre l. Pou mwen menm tou konsa, Mwen rankontre Fòchon depi lòt semèn ok, depi lòt semèn nan aprè midi li te di m l ap nan sèvis la, men malerezman m pa ta rive wè l nan sèvis la. M pa janm wè l tou, m pa rankontre ak li ni nan lari, ni nan legliz la, m pa konn sa k pase. Bon, okontrè sa k pi senp la menm, menm telefòn li m te gen, m eseye rele l a plizyè repriz, m sanse pa jwenn li, m pa konn sa k pase, men malgre tou sa, si m te konn byen petèt kote l te rete, paske ou konnen li t ap viv pou kont li, e kote l te rete a, m pa t janm konn kote l te rete a. Sa fè m te ka pase ba l kèk vizit, men m pa janm gen chans jwenn li nan telefòn, petèt m pa konn sa k pase. M ap fè panse m di w ke se malad li ka malad, epi ka gen kèk enkonvenyan tou sa koz menm nan telefòn m pa ka jwenn li. Pa bliye travay ke m ap fè a, li pa pèmèt mwen rete yon kote estab. De tanzantan, fò m nan yon lòt zòn, swa m pa, swa m lòt bò, oubyen m vin isit la, gen se de bagay se mwen pou ki regle yo pèsonèl. Ebyen se sa, sa vle di vre, ou gentan, depi la imajine w byen si w wè mwen menm avè w, relasyon nou an ka kontinye vre. M pa ka avèk yon fi kòmsi li isit, demen li lotbò, li agoch, li adwat, la vle di m vin pa ka konprann ou menm. Se yonn nan pi gwo pwoblèm ke m genyen. Sa vle di dèfwa lè m wè kòmsi m rele w nan telefòn m pa jwenn ou epi m pase nan kay ke m konnen w abite a m pa ka jwenn okenn moun pou ban m esplikasyon de ou menm. Men tou se paske w pa ban m espas pou m bò kote w. M kwè si m bò kote w, ou ban m yon ti espas bò kote w, m p ap adwat agoch. M ap jis gen tan, m ap konsakre. Malgre m ap konsakre m a travay mwen tou, m ap konsakre m a ou menm tou. Hum. Bon, sa w di a li enpòtan. Se vre. Men èske w si de sa ke w ap kapab chanje? Ni mwen menm tou, m te konn eseye rele l tou m pa janm jwenn li. Yon sèl moun ki te ka ban m nouvèl li, moun nan al Sendomeng. M pa konn kote l rete tou. Men plizyè fwa m konn rantre ak yo lakay la souvan. Epi tou, tout konn wè nou pale, m pa janm gen kontwòl li depi jou m te wè l nan aprèmidi, li te di m ap nan sèvis la, m pa janm wè l. M pa konnen ke si se akoz ou konnen te gen pèsekisyon, m pa konnen si l pa kenbe priyè a fò, si l pa pèsevere, se dyab la ki vin yon ti pwoblèm, m pa konnen. Piske ou konn pale avè l pi souvan, èske dèfwa ou pa konn nan ki zòn ou konn wè l pi souvan, menm se moun nan zòn nan nou te ka eseye mande pou li, ki te ka fè nou gen kontwòl li? Non, m pa konnen. Pi souvan m wè nan zòn bò lakay la. Koz zanmi l nan te rete bò lakay la, pi souvan nan zòn bò lakay la. Mwen, m pa prèske wè l lòt kote, m pa ka di w okenn ide kote l rete. Se ke de tout fason, kè n pral eseye mache de kay an kay, pase de zòn an zòn pou nou eseye gen kontwòl misye, paske kite yon pwoblèm li gen, se nou kapab di se nou menm an kèlke sòt ki te konseye pou l te pran chemen ke l te pran an. Sa vle di si kounye a l ta vin gen yon, twouve l nan yon sitiyasyon, se nou menm ki ta sipoze toujou la kòm yon soutyen pou li. Enben pita aprè etid la, n a prale lakay, n a prale nan zòn, kòm nou pa konn kay la dirèkteman, nou pral nan zòn nan. Depi yon kè deside, kèlkeswa fason moun nan te ye, l ap chanje. M ta swete w kenbe mo sa pou w pa bliye l. Pase mwen menm se yonn nan pi gwo pwoblèm m ka genyen, sa vle di m vle kòmsi si m gen yon fi, m avè l, m pa nan agoch, ladwat, li isit, li lòtbò a, sa vle di sa ou stab, ou stab. Konprann? Men si w genyen kòmsi nou kapab nou la, kijan kòmsi w ka pran leka nou ap viv, epi pou w pa ka gen tan pou w regle yon bagay pou mwen nan kay la? Non fò w ka gen tan pou w ka regle yon bagay pou mwen, mwen la pou m manje, mwen la pou m bwè, mwen la kòmsi fò m toujou santi ke madanm mwen bò kote m. Se nòmal ou ka vwayaje, w ale de twa mwa aprè w retounen, yon mwa aprè w tounen, men jan w fè l la konsa m pa mache ladan l ditou. Yon sèl bagay pou fè la. Ouvri yon ti espas pou mwen senpleman pou m rantre nan vi w. Kèlkeswa kote m pase a w ap la. M ap lòtbò w ap la. M ap isit w ap la. Senpleman w toujou mete yon baryè ant mwen menm ansanm avè w. Nou konn nou pa konn kay la dirèkteman, nou pral nan zòn nan. Bon, gon zòn ki pi ba bò lakay la. Piske nou gen foto l sou telefòn mwen, depi m montre moun foto l, de tout fason, fòk yon moun ta rekonèt li kanmenm. Kanmenm, nou konn nouvèl li paske nou pa janm wè fòs li te gen pèsekisyon. Nou pa konnen si te pa t pran sa o serye, se dyab la k ap Tout sa yo kapab koz yon enkonvenyan, an kèlke sòt. Men de tout fason, piske m wè w te chita la, m pa konn byen petèt ka se yon moun ou t ap pran. Non, kèk ti van m t ap pran, m te chita pi ba a la. M wè m pa t twò fon, m ap pase, m wè ti van dou bò la, m fè ti chita, men sista m nan, m ap tann. Ke depi maten l sòti poko janm rantre, m ap tann li pou nou bay kèk ti van. Ou konnen se li sèlman ki la pou mwen, aprè legliz la. Men de tout fason, fò ou mennen sista sa legliz la, paske m pa toujou wè legliz la pou kont ou. Wi, konnen li pa te isit, se ane sa li fini, li pa te isit. Menm la, men toujou ay legliz rete lòt bò. M toujou konn se li vin legliz la, tou di m ap vini. Ebyen de tout fason, deja m ap remèsye w paske se pa senp nan m t ap pase nan zòn nan epi m t ap pase bò la epi m te wè w chita la, m te jis apwoche w, n ap pale yon lòt fwa ankò. Mwen dakò wi frè m. Mwen dakò, m swete w pote w byen. Ou menm tou. Dakò. Frè Sean mezanmi bay pwoblèm Jezi. Ou kwè se dyab la ki pèsekite w men dyab la ki fè kèk pwoblèm. Kote l ye a Jezi pwoteje l veye l byen. Si baryè sa toujou kontinye se nòmal m pap ka rete estab yon sèl kote. Omwen si w kreye yon ti tan ou ban m yon ti espas nan vi w, lè sa w kwè tout bagay ap byen mache. Men depi m te di w sa deja, si se pou espas lan, si se pou ou ouvri kè m pou m admèt mwen menm avè w nou ansanm, depi nou te vin rankontre a m te gentan santi ke m te vle fè sa. Pa bliye nou te kwaze deja, m te di w sa deja, men se jan ou vin ap fè l la ki fè m vin kòmsi wè dèfwa m ap rele w mwen pa jwenn ou, m vin santi ke vrèman sa ke ou t ap di an pa yon reyalite. Ok. M pral konsakre m a ou menm kounye a e m vle relasyon mwen menm ansanm avè w la rive lwen, m pa vle pou l rive pou pi devan li kanpe, m vle nou rive lwen e m pral fè yon gwo gwo efò. M pral fè yon gwo gwo efò pou ou. M swete w fè efò tou. M ap fè efò paske pou nou de moun ansanm se len fè sakrifis pou lòt se sa ok. Ok men adrese an mwen ou tap tann la dirèkteman? Wi, m te gen yon moun m gen yon randevou avè l m tap tann li epi lè m vin rele w m di w men ki kote m ye a m oblije ap tann ou moun nan poko vin kote m ye. Ah ok, e kòman fanmi ye pa rapò mwayen ekonomik tout bagay ok? Bon ou konnen kanmenm pase nou m ap degaje m dèfwa m al nan travay pafwa tou ou konnen m gen moun yo lòt bò a ki toujou voye kèk ti mwayen pou mwen lè m pa al travay m jwenn kòb sa yo m fonksyone. Ok, m swete w pa rete sou sa yo paske mwen menm m gen mwayen, m ka ede w, menm fanmi, menm fanmi w, m ka pran swen. Ebyen pa gen pwoblèm cheri, m swete w tout bagay anfòm ok. Sa vle di pou mwen menm ou deja avè m deja. Se ou menm kòmsi sa yo ke w ap fè a m vle w chanje. M swete w pase lakay la byen. Dakò cheri, mèsi ok. Dakò. Pòte w byen. Dakò. Se pa renmen m pa renmen Yana non men gen bagay map swiv yo avan. Pase Yana yon bèl timoun se vre. Pase mwen m son nèg ki renmen bèl fanm ou konprann men fòm swiv Yana avan. Ok fòm bal yon chans. Ou kwè se ak tout kè Thierry Yves l ap pale la? Si se vre, l ap byen mache. E Thierry te fè yon frekans ansanm avè m, e fò m fè l peye sa.